Bonjou ou bonswa fanatik 100% verite, jodi a nou retounen lakay ou pou yon nouvo tutorial. Jodi a nou vle pale ou ke gen anpil moun ki pa konnen kijan pou yo kreye yon playlist pou yo li videyo sou chanèl yo. Tout moun deja konnen pou lè ou gen yon chanèl ou sipoze genyen 1000 abòne pou pi piti epi 4000 è de vizyalizasyon, ki se pa yon bagay ki fasil ditou pou yon moun fè 4000 è de vizyalizasyon. Men nou menm nan teknik pa nou, nou ouvè yon fason kote ou kapab fè 4000 è sa a byen fasil. Pou sa, nou kreye yon bagay yo rele playlist. Playlist sa ou kapab mete tout videyo ki sou chanèl ou, yonn apre lòt, pou li yo, menm si w al dòmi, playlist sa ap mache, epi lè a ap kontwole. Pou fè playlist sa, n ap ale tou dwat sou YouTube. Mwen peze YouTube mwen la. Lè m rive sou YouTube, mwen peze sou chanèl mwen an, sou foto a ki anlè a. La, li di m tout canal, si telefòn ou an sou fransè, l ap di w votre chaîne. Mwen peze sou votre chaîne. La, se konsa videyo mwen yo moute. Mwen menm, mwen pral pran tout videyo mwen bezwen mete nan playlist la. Premyeman, mwen pran sa a. Mwen peze twa ti pwen ki sou kote yo. Epi la, li di m añadir a la lista de reproducción, paske telefòn mwen sou espanyòl. M pa konnen, sa depann de ki lang telefòn ou an. Se dezyèm opsyon an mwen peze, añadir a la lista de reproducción. Mwen peze l. La, mwen te gentan gen yon lis de reproducción deja. La, nan ekriti vè sa anlè, li di m fè yon nouvo playlist. M ap kreye yon nouvo playlist jis pou m ka montre w, paske mwen gen deja sou telefòn mwen an. Mwen vini nan kreye yon nouvo. La, li mande pou m ba l yon non. Mwen ba l kenpòt non. Mwen ka ekri Jezi ou gran. Jezi ou gran. Mwen ekri Jezi ou gran sou pa m nan. Ou ka ekri sa ou vle sou pa w la ou menm. Men lè w fin ekri Jezi ou gran, men kijan l moute nan dezyèm opsyon an, li montre w lis de repwodiksyon sa a, li pli ba da. Si w mete l prive, p ap gen pèsòn moun k ap wè l. Pou sa, ou dwe mete l an piblik. Yon moun ka al sou chanèl ou an, li wè l, li vle woule l pou ou, l ap woule l. Ou dwe mete l an piblik, se enpòtan. Ou fin mete l an piblik, epi mwen kreye l. Playlist sa deja kreye. M ap vini la, nan menm kote a la, mwen vini la, e di m inicio, video, lista de reproducción. Mwen peze lista de reproducción la. Men videyo, men lis de reproducción m kreye a, li deja kreye, Jezi ou gran. Epi, mwen pral mete plis videyo sou li. Mwen fè back. Mwen remoute sou chèn mwen an. Mwen peze ma chaîne. Mwen pran yon lòt videyo. Mwen peze twa ti pwen ki sou kote yo nan dezyèm videyo a. Li di m añadir a la lista de reproducción. Mwen pral mete l nan lis repwodiksyon an. La yo mande m nan ki lis mwen vle mete l. Lis mwen apèn kreye a, li rele Jezi ou gran. Mwen mete l nan Jezi ou gran. La, epi m peze anba a, listo. Mwen aktive l. Se trè senp. M ap retounen nan lis la ankò. La yo montre m mwen gen de videyo sou li. Ban m peze sou li pou wè. La, men de videyo m deja mete yo. Deswit answit, si w vle mete twa videyo, w ap mete plis. E si toutfwa ou pa ta gentan mete pa w la an piblik, w ap vini nan ti sin kreyon sa a ki se edite. Ou peze sou li la, l ap montre la. Ou ka chanje deskripsyon an. Konsa tou, la anba la, l ap montre w kote pou mete l an piblik. Si l an prive la, l ap montre w kote pou mete l an piblik. Men li. Prive, epi w chanje l, ou mete l piblik. Li gen yon ti sin ki fè desann, ou peze ti sin nan, epi l met montre w prive, piblik. Pa m nan an piblik la. Kenpòt moun ki vin sou chanèl mwen an, l ap deja wè mwen gen yon playlist, li ka ede m woule playlist la. Se trè enpòtan pou moun ki pa t konnen, si w renmen videyo a, ba l yon like, kite ide pa w nan yon comment. E si w pako abòne ak chanèl la, abòne ak chanèl la, paske videyo nou pral lage a l ap pi enpòtan ankò. Paske sa ou dwe konnen ankò, lè w fin woule yon playlist sou yon kont, kont sa ou pa ka rewoule sou li ankò, lè sa p ap konte. Pou sa, w ap bezwen pou genyen plizyè kont sou pòtab ou pou kapab woule playlist sa. Ebyen, nan dezyèm videyo nou pral fè a, n ap montre w kijan ou kapab fè plizyè kont sou yon sèl telefòn. Ou kapab gen menm 10 kont sou yon sèl telefòn. Pa egzanp, mwen pral montre w yon playlist. Lè ou gentan fin li playlist la, la m ap montre w, mwen gen plizyè kont sou telefòn mwen an. La, mwen monte sou kont sa a, pa egzanp. Lè. Lè m rive la sou kont sa, mwen pral chèche chanèl mwen an. Mwen pral nan yon playlist. Paske mwen gentan woule playlist mwen yo sou tout kont sa deja. Chanèl mwen an ki se 100% Vérité Number One. Mwen pral moute sou 100% Vérité Number One, mwen peze pwofil la. Ok, mwen vini nan playlist yo. Mwen peze sou dezyèm playlist la. Men li, w ap wè l moute, tout videyo yo moute avèk yon ba wouj ki gentan plen. Sa vle di videyo sa gentan fin gade nèt sou chèn sa. Menm si w ta rekòmanse l ankò, l ap moute w li reli. E poutan, ou p ap janm jwenn lè a, w ap di se konpayi a ki pa ba w lè. E poutan se pa vre. Depi w gentan li l sou yon kont, ou li nèt, lè sa pa konte ankò. Ok. Ou menm w ap gen pou bezwen pou fè plizyè kont sou telefòn ou an pou kapab woule playlist sa. Ebyen, abòne ak chanèl la si w poko fè sa, bay videyo a yon like epi kite yon kòmantè ki ale avèk videyo a. Nan pwochèn videyo n ap fè a, n ap montre w kijan ou kapab kreye plizyè kont sou chanèl, sou telefòn ou pou ka woule playlist pou chanèl ou. N ap lage, n ap wè nan yon lòt videyo.